Minis defans Izrayèl la yè, yo lage nan bouda l, pèp la lage nan bouda l, yo mande l poukisa ou pwovoke Iran? Misye di nou underestimate, nou pa te, nou souzestime Iran, kapasite Iran, nou pa t panse si Iran te gen tout fòs sa. Sa vle di, kisa sa di w nan repons sa? Minis defans lan wi. Tout entèlijans yo di w yo gen sou Iran, yo tout se blòf. Yo tout se blòf. Paske si minis defans lan deklare yè avè pèp izrayelyen an, yo souzestime fòs Iran, yo souzestime kapasite Iran, yo pa t panse si Iran t ap mennen lanfè sou yo, sa demoutre w Izrayèl ap bay manti lontan sou Iran. Sa se youn. Kisa atak sa moutre nou? Atak sa moutre nou, Izrayèl ki te yon sanktyè lakay li, pa gen kote ou an sekirite an Izrayèl. Pa gen kote Iran pa ka atake. E nou wè Iran kraze katye jeneral Mossad, Iran kraze katye jeneral lame izrayelyèn nan, Iran kraze Weizmann Institute pou lasyans, Iran kraze Haifa Port, Iran kraze tou 2 airport Izrayèl. Sa vle di, a lèd de sa, nou wè Iran e Izrayèl pa gen kote ke li menm militè Izrayèl dezòganize kote n ap pale la, pa genyen pa genyen kenn lidè ki ka fè kenn rankont. Avan yè, ou wè Netanyahu el fè yon rankont avè tout minis li, tout minis o Cyprus, Cyprus, paske yo kite Izrayèl. Gouvènman Izrayèl la, yo tout deplase, menm kote Izrayèl atake Iran, yo sove. Se retounen yo kòmanse ap retounen, Netanyahu ba yo jodi a la pou tout minis tounen, pou yo ka rekonvin, pou yo konnen kisa pou yo fè. Jeneral Pòt pawòl Izrayelyen an pa an Izrayèl. Pòt pawòl la wi pa an Izrayèl. Sa vle di, lè gè Gaza a, Izrayèl konn bay près konferans 3, 4 fwa pa jou. Depi Iran kòmanse la a, Izrayèl poko janm ka bay yon près konferans. Netanyahu kote w wè l ap pale la ou wè l mete yon green screen, li mete yon bibliyotèk dèyè l, sa vle di li menm li pa nan katye jeneral la. Paske gon bagay pou m di w, si Netanyahu pa te kite, Netanyahu t ap mouri paske kay Netanyahu, Iran kraze l avè yon misil. Iran kraze, gen 2 misil ki tonbe sou kay Netanyahu. Kounye a la, tande byen wi, sa fè yon panik nan kominote, nan sosyete Izrayèl la, gouvènman Izrayèl la kounye a la, pou pa demoutre ke gen yon krent, paske sonje m di w la krent e la terè se 2 bagay ki pi kenbe pèp an mach. Paske Izrayèl yo pa vle sa nou rele egzidis an mas, yo entèdi tout moun kite kite Izrayèl. Kounye a la se pa bato Izrayelyen yo ap kite nan pò Yafa pou yo ale Sipris, pou yo ka kite Izrayèl, paske yo pa kapab kite Izrayèl, gouvènman an enpoze. Pa gen moun ki ka kite. M'on moun ki mete yon kesyon la, ki di Larisi se trèt, Larisi abandone Iran. Ban m di w yon bagay, se pwoblèm sa nou menm nou genyen kòm Ayisyen. Pwoblèm nou genyen kòm Ayisyen, nou menm nou emosyonèl, tankou moun dwe nou, nou pa konprann anyen nan anyen. Premyèman, m ap di w yon bagay, prèske 40 pousan jwif, orijin jwif ki ann Izrayèl, tout se Ris. Yo soti Belarus, antre Belarus, Ikrèn e Larisi. Prèske 40 pousan nan tout jwif ki genyen, ki egziste, yo tout se Izrayelyen, se Ris.